Si l fèt, li fèt anvan n kòmanse pale. E pa vre. So Slick, guys, guys, silvouplè. E pa vre. Danny, Danny, talè, ban m yon segonn. E pa vwa m, e pa vwa m. N ap vin sou ou. Li pa vwa w? E pa vwa m. Talè. Ou menm ki nan kay la ki gen vwa sa ou pale li pa vwa w. E pa vwa m, baby. It's not your voice. It's not my voice. Konn videyo a, Slick, Slick, talè, talè, guys. Diva, Diva, ban m yon segonn, ban m yon segonn. Slick. W ap wè kaka k ap fèt. Kaka k ap voye. Molly, Eliante, please. Slick, ou admèt ke se ou menm ki nan voice lan. Si, si, tande, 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 tande. Di e pa mwen non, Slick. Di e pa mwen. Talè. Si bagay sa fèt, se bagay ki fèt depi anvan m pale a Diva gen lè, yon bagay konsa. E pa vre, paske ou pa gen pil jou la, e pa vre, e pa vre, paske depi te la ou te konsa avè m. M pa konn vwa kiyès ki nan bagay la. So se pa ou menm? Danny. Se pa mwen menm, ou pa gen, se pa mwen menm. Se pa vwa m, se pa vwa m manman. Se pa vwa m, ou wè vwa m. Security, ou pa m pale fò, se pa vwa m papa la, relax, se pa mwen menm. On lòt moun nan kay la. Ki moun? I don't know. On lòt moun nan kay la. M pa ka chonje. M pa ka chonje. Danny, Danny, nou tout konn vwa w, nou tout konn vwa Slick, nou tou lè de, nou tout konn vwa w. So fò w ka admèt ke se ou menm ki nan voice lan. Èske ou menm avèk Slick te gon relasyon, èske ou menm avèk Slick te gon relasyon seksyèl? Non, men ou di nan voice lan ke. Zanmi m li ye, zanmi m li ye, ok, zanmi m pa ka koupe m. Security, kite yo pale. Zanmi m koupe m sa gen. Zanmi m koupe m sa gen. Kisa ou gen avèk manmzè? Li di l koupe l, li di l koupe l. Zanmi m li ye, zanmi m li ye. A pa m reponn. Ann deplase, n ap vin fè tèt nou lèd la men. Ann deplase nou. What's up with you, bro? Come on. Rete sou pou oh, kisa nou se a fè? What the fuck was y'all doing? Nothing. You heard it, girl. Si nou ka gade pandan Diva ap pale a, l ap soti nan klozèt avèk kwense, l ap ranje rad li. Bon, ou konnen. Ah! We, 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 we. We, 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 we. We, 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 we. Kòman sa se ka pran pou maz? W ap konyen, m ap konyen. W ap konyen, m ap konyen. Watch where you doing that shit. W ap konyen, m ap konyen. W ap konyen, m ap konyen. Nou tout konyen. Bring your ass back over here now. Je konyen, tu konyen, il konyen. Ou konyen, il konyen, elle konyen. Security, kwense, ou pa ka kouri konsa. No, I can explain. I can explain. I can explain because Talè, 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 talè. Je No, I wasn't with her at the moment. I wasn't with her. Hey, un, I can explain. deux, trois. Kwense. Talè ou fèk sot di m ke ou vle antre nan relasyon avèk Esther. Wi. Kisa w t ap fè? Sa se te twalèt la oubyen klozèt lan? Non. Kote l, kote l? Se yon bagay li t ap ranje mwen, wi. Kote l? Talè, kolonèl, n ap vin sou ou. Guys, guys! Sa w di, kolonèl? Yeah, m dakò, e sot. Give me my valiz pou m bay sè m oubyen m bay yon moun la ki gen enpòtans. Se kounye a m gen frè. Al pran l pou mwen, pote l pou mwen, silvouplè. Se yon bagay li t ap ede m ranje, m pa kwè m te fè anyen avè l. Valiz mwen, pote l pou mwen. M te ap, li te ap ede mwen avèk yon ti bagay epi that's it, anyen ki te pase nan bagay la. Ou antre. Kote videyo sa? Anyen ki te pase. Ou wè videyo, yo! Ou pa dwe fè anyen. E, ou mèt kwè m, ou mèt kwè m pa fout kwen sou ekip kalòt la, e paske m pa goumen pou fi. E paske m pa goumen pou fi k fè m pa fout kwen sou ekip kalòt. Sa n ap fè anndan? Ban m valiz. Ak Ismaël, ou pa gen videyo, e mwen ki gen videyo. Sa n ap fè avè l anndan? E mwen ki gen videyo, ou pa gen videyo. Poukisa kounye a li va rete sou ou? Oh, yo ka fè moun kwè nenpòt bagay yon fucking audio, men. Bon, lè w gen videyo, e mwen kwè Oh, men nou pa wè anyen. M sa ranje bagay li. Kòman ou pa wè anyen? Sa n ap fè avè l anndan? Sa n ap fè avè l anndan? On bagay t ap ranje mwen. Eksplike li, eksplike li, eksplike li. Se yon bagay t ap ranje mwen. Epi that's it. Aprè de jodi a, nan bò pa nan bò pa. Oh, men sa ap pase pou maza, sa se kaka. Al jwenn zanmi w. Slick, al jwenn zanmi w. Yes. So kisa te tonbe nan audio sa m te tande? Paske kounya la ou fè tèt ou lèd. On sèl bagay li t ap ranje pou mwen, Zo. On sèl bagay li t ap ranje pou mwen. Ah. Si m ta fè kaka, ou ta fè kaka tou, bro. Get out of my face. Ou pa menm fè kaka. What the fuck is he talking about? So, Diva, èske w, kisa w t ap fè a kwense nan klozèt? Souka, la dèyè l pou mwen, silvouplè. Valiz la, sekirite pral dèyè l pou ou, cheri. Talè, pou yon segonn. Men si w fè yon moun, talè Diva, kolonèl, si w fè yon fanm kado yon valiz, ou pa ka pran l ankò. Give me my valiz, you know, talk pa nan sa. Give me, m di w, fè ti masisi sa achte valiz pou li, m pa mawozo. Fè ti masisi achte valiz pou li, ok? M pa t ba li l non, fè l ba li l. M pa t ba li l, m pa t ba li l, m pa t ba li l. Ey, m pa t ba l, m pa t ba l valiz non. Souka, Souka, e ou m te bay valiz, ou pa t ba l valiz, ok? L ap pot valiz ou ba li pou l ban m valiz mwen. Souka, ban m valiz mwen. Souka, vin ban m valiz mwen. Ah, m kite w. M kite w. Ou konn poukisa m kite w? M te ka ba w dènye chans wi. M kite w pou mawozòn. M kite w pou fwote avèk misye. M kite w pou fwote avèk misye. M kite w kounya, ou pa pral nan pwogram, w ap fè Uber, w ap monte BM ankò. Listen, m ka peye pou m antre nan pwogram. Listen, pandan nou la. Sekirite. Pandan nou la, guys. Sekirite, fè manzè nan bouda Ey, ey, kite Esther pale silvouplè. Souka, ban m valiz mwen, Souka, ban m valiz mwen, Souka, ban m valiz mwen. M pa t bay valiz la. Security, pran valiz la pou Kolo silvouplè. Bon kot sa ap tiye m. Souka, ban m valiz mwen. Li pa poze m nan pwogram. How about ou di tout moun? M mete w atè la, mete w atè nan machin mwen. Ou pa achte yon kras boutèy. Pa gen okenn kote pou nou chita. Kisa? Ki bò m te avè w? Bon m pa t avè w. Sa l di? Api nou sou te nan vakam nan, l ap fè, li la, l ap fimen bòs, li pa pote boutèy, Bon, m pa avè w. Pa gen kote pou chita. Woy. They just, you should see the girls, kokorat, all of them. Mwen ti, mwen ti, mwen di w, m pral montre w, m pa di w m pa kokorat, m trete w tankou kokorat, gade kòb m te ka achte boutèy. M trete w tankou kokorat cheri. Ou wè kòb m te ka fè boutèy la? M trete w tankou kokorat. Boutèy la e 200, 300 dola. M trete w tankou kokorat, m pa chita bò kote w. Ou wè m gen kòb? M trete w tankou kokorat. Or Louis. It's like $300. Li 300 dola. M pa menm wè li on the website. Bye. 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 W ap vin pran chita devan machin m di w fout pye w atè. Ou soumoun twòp. Ou te di kisa? Fout pye w atè. Ou te di kisa? Men si manzè pa, si manzè se yon fanm ki gen karaktè l ap janm di sa. Stop lying. Sa konnen di. Sa konnen di. Oh, l pral pran Uber. Fout moun atè w pral pran Uber. Ki mennenn Ou pa janm di sa. Pidous pa fout di sa, Pidous. Ou pa janm di sa. Hey, did he say that? What's up? Did he say that? Did Kolo, shut the fuck up. Shut the fuck up. Ou wè sa l fè? Sa w konn fè? M grate machin nan mete l sou chalè. Fout yon sèl chalè nan machin nan la. Tout bouda yo nan chalè. Gade, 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 m grate machin nan. Gade, m peze, m peze. Machin nan gon chalè ladan, manti cheri. Gade, vin desann. Gade. Konsa m ale avè w, manti. Di manti, èske m pa t fè sa vre? Gade, m sakaje l. Ban m desann. M rale w. Zo rat. Kisa te tonbe? M voye l anlè. Kisa te tonbe? Kisa te tonbe? M te di w boutèy, limena. Men limena mande m boutèy. Kisa te tonbe? Depi sou fucking video mwen, m tout bon. Talè m ba fout on koudèy. Kisa te tonbe? Vye pwise. Ekip chawony epi pwise. Yo, on sèl bagay li t ap fè, mwen son bagay. Men pou sa, poukisa ou ranje pantalon? Ou ranje pantalon, ou ranje pantalon lè w ap soti an. Pantalon mwen oubyen? Yeah, nou tou lè de aranje pantalon nou. Se sa l ap fann avè l. Souka, Souka, si Snake te ka renmen avèk lòt la, li t ap bèl anpil. Kiyès? Si Snake te ka al pran lòt la, li t ap bon anpil. Zanmi an. Kòman? M pa konprann non, Esther boo. Si Snake al pran zanmi an. Li t ap bon anpil, li t ap bèl. Zanmi an. M pa di Snake gentan wè de kiyès m ap pale. Snake konn kisa w ap pale, yeah, zanmi an. So, talè, tout moun chita silvouplè, tout moun chita silvouplè. Tout moun chita silvouplè. Tout moun chita silvouplè. So, si m byen konprann, Dany chita, w a gentan pran choute. Kwense pran plas li, kwense leve. Sa w gon bèl chita kot madanm ou. Kwense, chita la. Kwense leve, kwense. M ap di sa devan tout moun. Souka, gade, m sòti avè w, Antanke limena, ou te vle pou m achte boutèy pou ou. Wow, limena, pa limena. Kot limena pa ka achte kat. Fanm, ban m di nou, fanm, gade non, fanm konn sòti avè yo. Fanm konn sòti avè yo, yo ka achte bagay fè ba li. Bagay limena an VIP, fè VIP, pwaw, limena. Koup yo gentan ap. Meni, meni, meni. W ap ranje cheve w. Oh wow! Epi te mwen se nan do. Epi se mwen ap ranje cheve m, w ap sot nan menm chanm avè l. W ap desann, w ap moute. Epi that's it! Kisa m ap fè? Sa n ap fè anndan e sa w mande w. Kisa w t ap fè anndan? M pa t menm fè anyen. Li te ap itire mikwo sou mwen epi that's it. Talè, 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 silans, silans. Diva, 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 eskiz sa nou pa ka pran l paske nou gen e sa fè Miami Boy peye prèske 500 000 dola pou pwodiksyon. Yo pa ba w pèsòn retire mikwo sou w apa de pwodiksyon. Ou pa ka di w ap fè Quench retire mikwo sou ou. Yo pa gen son. Kòman w t ap retire mikwo a? Oh! Si li di se Quench se mikwo l t ap retire sou li. So si m byen konprann, relasyon bò isi a tout tounen espageti, sa k renmen avè Je cogne, tu cognes, il cogne, nous cogne, vous cognez, il cogne. Guys, guys, Pidous, Nika, Doctor Love, silvouplè. Maten an m leve m kouk pou li, nou pale, m te chita bò poul lan, m di l yo, bay kamera sa, kèk fwa fò n ka pale some real shit. M di l aprè show a, m son atis, li son atis, Atlanta son city k bay anpil opportunities for artists and shit. N ap move lòt bò a, bagay sa yo. Kisa? Non, nou gen, yeah, paske mwen m gen pou m gen plan m kite New York, li mande m kote m ap move to. M di l Atlanta. Li di konsa she been thinking about that too. So nou te gen pou nou move Atlanta. So e pa bagay ti komik m ap fè bagay nou, none of that. You feel me? Ok, so poukisa nan. Bro, pa pale avè m so shit man! Pa pale avè m bro, stop talking to me bro. Men Slick, Slick, an menm tan tou, fòk a admèt ke ou di ke w fè sèks avèk Dani. M pa di m fè sèks avèk Dani, m di si m te fè l m pa t ap regrèt, kounya la m p ap regrèt si m te fè l. Ou te fè yon bagay, Ou di sa nan Production, èske w ka jwe voice la ankò? Ou di sa nan voice la. Non, di si. So w pa ka blame l sèlman, like, at least nou menm nou tande vwa w k ap di ou vle fè bagay ankò, men li menm se nan yon chanm l ap sòti, so li demi padonab, ou menm. Oh, demi padon, ah, video a demi padonab ke audio? Lè nou te soti nan douch la, men men nan de kwense, anyen ki te pase ou pou pa tande. Sa w ap fè nan douch la a kwense? Lè yo antan konsa yo fè plis bri. Ou wè jan m fè bri? Li konnen l guilty, l ap fè bri pou travay epi l ap Slay, èske ou menm avèk Dany te gon relasyon New York? Ou janm wè mwen Dany ap pale anndan kay la la? Non, se pa se kesyon sa m poze w. Èske New York nou te gon relasyon kote ke nou te antre nan aktivite Sa m konnen from way back then. Sa m konnen but. How you know? Damn, you look good. Mèsi. Damn. Mèsi zanmi an. Depi aprè pèp la pa ret sou mwen la. Mwen sou, ou di pa sou, pou m sou, ou vle l bat mwen? But you know what's up though. But you know what's up with me too, ou konnen m gen Julio. Yeah, but. Epi ou gen Diva. Yeah, but jan byen pase aprè pèp la. Yeah. Jan byen pase sa. Ou konn Diva, Diva tèlman bwè li sou, li pa remake sa non. Diva sou. Hey yo, dat nou dous. Kraze moun sa bon. Like, bon, bon, ti. We don't gotta date, but yo, sa bon, man. Pa konsa, hey, pa gen okenn. Ou wè sa m ap di w la? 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 Gen kèk bagay fò n pa kite k fèt la. Nou konnen m p ap ba nou. Ou wè sa k fè Diva ap di Ou wè sa m ap di w la? Sa pa prèv, ou ka di yon moun li dous. Sa pa prèv anyen. Ou se pèsòn de bon. Slay, ou pa ka di nenpòt Kontinye frape bon Julie ap pran pwoblèm si m pa gen ou menm k ap frape m la. Nan Julio, nou pa nan Diva. It's just me and you, you know? Yeah, m konprann, ou konnen ou sot New York, m sot New York. Bon, mwen gen kesyon pou sa k fè pa lè m te pito epi m te pito. M pa renmen sa m sot. M low-key regrèt. M regrèt. Nou pa bezwen regrèt. Ok, good. Yo, kenbe lòt bò a wi frè. Kenbe lòt bò a wi frè. Oh mon Dieu, kòman ou ye? Adje, ou bon, ou bon. Ou wè mank mwen, ou wè mank mwen. Bon, e best friend ou an menm, bon, best friend nan. E Diva, pou sa se sou sèks sèlman ou gen fòs. Best friend, best friend. E best friend ou an, e pou te ba w pwason. Ok, Diva, Ou wè sa m ap di w la? Ou wè sa m ap di w la? Ou wè sa m ap di w la? Nou p ap kite yon gason kouri sou mwen konsa. Nou p ap kite, yo, aprè de jodi an, lè w wè m nan kay la, pa pale avè m. M pale a moun vle aprè de aswè a, m pale a moun vle. M pale a moun vle aprè de aswè a. Stop talking to me, bro. Stop talking to me. Stop talking to me, please. Please, you the treat, bro. Stop talking to me, bro. Si m konnen m t fann ou lage. Mèsi pwodiksyon, mèsi pwodiksyon. Yo, bro, just chill, bro. Ok, ok, guys, kòm mwen nou youn pa vle admèt ke n ap fè Oh, e sèks. pa Dani ap pale a Slick tou. E pa Dani ap di Slick de seri de bagay. Sa k fè m bagay sa? Yo, Slick, just fucking chill, bro. Admèt Shut the fuck up because you the one fucking up. Nou te dwe ba l yon bwa nou. E best friend nou, e best friend nou te dwe bay Dani yon bwa. Ou pè Dani, Divo pè Dani, ou pè Dani. Ou pè Dani, ou pè Dani, ou pè Dani. A nèg ou. Ou pè Dani. A nèg ou. Diva, sa rive lontan. M pa t di w sa, but sa rive depi anvan. E Dani pou E pa vre! E pa vre! Jodi a bagay la te tonbe. Bagay la pa t tonbe jodi a. Se yon bèl pawòl ou la fè kaka sa sou mwen. What you mean? You know what the fuck I mean. Ou pase kaka sou mwen? Ou pase kaka sou mwen? Ou konnen Who's making plans? Who's making plans for us? Who's making plans? Pou Dani. Dani, oh, oh, on vye koupe m fè pou Ok, Diva, Diva. Diva, fon ti chita, bebe. Diva, fon ti chita. Ou wè Slick fon ti poze. Non, m ap Diva. Fuck you. De fwa. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Men ou, men ou, men ou, men ou. Gade yon lèd, gade. Gade. Slick, chill, bro. Bro, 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 bro. Anyen ki te tonbe. Mwen se pale. Kisa te tonbe nan lanmou la? Ok, on ti silans silvouplè. Paske Diva, Diva, ban m yon segond, bebe, please. Slick, just chill, bro. Like, chill. Danny, On some Danny, dead ass shit, please. just fucking chill, bro. Kwense, kòm mwen wè se ou menm ki pi calm, m pral kòmanse avè w. Kisa ou t ap fè a Diva anndan twalèt la? Bon, m pa fin chonje non sa t ap fè. M sonje s on bagay. Ou chonje tout bagay la. S on bagay t ap ede m ranje, m sonje. Li t ap ede w ranje. Yeah, s on bagay t ap ede m ranje, men m pa ka sonje kisa l te egzakte. Ok. M pa ka fin sonje kisa N ap pase a Julio. Julio. Li a fè sa l vle, m pa avè l. Kiyès? W ap pale de Dani? Yeah. Julio, shut up. Fi a fè sa l vle. E fè espò. Ok, non, ou tou avèk Eliette. Fè espò, m di w cheri. Fi a fè sa l vle. Ou tou avèk lòt fanm. Ou avèk lòt fanm, donk ou konnen. Ok, rete. E Diva, Diva, se sou Dani ou vole. A Diva, ou la wè vole sou Li pa vole sou zanmi. Diva, wè Tabou, pa poze. Tabou. She just told you she did. Ok, si ou pa konyen, kòman ou fè konnen li dous? E pou sa m pale? Yo, se pa sa, se pa. Ou di ou pa regrèt? Di si m te koupe m pa regrèt. Li pa di m dous. Yo rele m Deni dous. Ok, Dani, fon ti chita. Mèsi, mèsi bokou. Ok, so, relasyon yo tounen spaghetti. Kwense, ou di ou pa sonje sa w ta fè, men se yon bagay ou t ap ranje. Yeah, se yon bagay t ap ede m ranje. Ok, sa se eskiz lan. Esther, seeing that video after today, paske sa te fèt anvan ke ou menm avè l te rekonsilye, so m pa vrèman panse l gen rapò avè w yon ti kal, because ou te nan relasyon avèk Kolo, so èske w panse still gon chans ant ou menm avèk Kwense, paske sa te fèt anvan l rekonsilye avè w? I don't know, but kòm mwen calm right now, so he should be worried. Very worried. Ok. Souka. Wi, Starboo? Ou konn sa k bèl nan la, nan moman la? De matlòt yo chita menm kote. Quelle coïncidence! Yeah. M panse pa gen rezon pou yo vrèman fache ak lòt because li te nan relasyon ak Kolo hier soir. So, m pa ka di pou medam yo goumen. Epi menm kote a Kwense jodi a. Kolo mèt pale. Respè pou w anpil. Depi lontan, m pa t janm nan relasyon, yo te mete m nan fucking relasyon, baz. Yo mete w. E m pa t janm gen tan pou relasyon an, e relasyon ki t ap kouri nan mouda m, vin nan mache dèyè m. Konnen w te renmen l, w achte valiz pou li. Kijan moun renmen yon moun? An pase m pa joure l, pase m pa, lò, lò, ou pa bezwen renmen moun nan pou fè kè moun nan kontan, baz. Li pa pral soufri ankò. Kisa m te konn di l? Men kòl ap pran gouyad, men kòl ap pran gouyad, men gouyad. I don't give a fuck, m son real jènjan, bon l pa fè m anyen, kisa pou m ak kè pou li? Yon moun li ye, yon fanm li ye, yon bèl fanm li ye, men m pa t konn relasyon sa. On relasyon k vini toudenkou k vini nan mouda m. Men lan ekran wi. Men gouyad lan, men Non, men pa, men bon, m pa t ka achte boutèy, m pa t ka fè anyen, men poukisa ti masisi w la pa t achte l pou ou? Li pa t la, sorry. Li te la, li te la avèk ti bagy, li te la. E li te avèk ti bagy sa ki t ap danse konsa, ti bagy la fè konsa. Li pa t la. Li pa t la. E ben sa l souri. On real talk mwen m pull up nan pwogram. On real talk mwen m pull up nan pwogram byen fre. Gade non, gade non. On real talk mwen. Kite m, kite m pale. On real talk mwen m pull up nan pwogram byen fre. Bebe, yon pwal bwase nan pwogram nan pou pote pou mwen, bebe. Ak manman w. Mèsi. Pwal, fas pwal tande limena. Kote m ka pote ba ou? Bèl figi w, Zoe Dala te nan pwogram tout moun, tout bòs te la. Ou pa t ka bwase pou mwen? What? Tout moun te nan pwogram, ou pa t ka bwase pou mwen. Ou te fin bwase ankò? Pandan m atis, m ap bay ekran, m ap met. Listen, lè m te danse avè nou, avan, it was the after party. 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 Pale, pale, pale. Ey, pi dous. Pale byen, wi. Men nou la. Ou fin nan pwogram nan, ou fin nan pwogram nan, Souka. Souka, wè, tèlman m sou moun ki enb, wi. Wè, tèlman m sou moun ki enb tout moun la. Ou fin nan pwogram nan, menm bò kote nou pa rete. Listen, the reason li pa rete, listen, the reason li pa rete Kolo, Kolo, kite l fon ti pale. The reason li pa rete kote mwen paske as soon as we walked in, pou nou chita, li vin try pou fè tout moun, I said, get out of my face. And what he did, walked away. So shut the fuck up. Shut the fuck. Did that not happen, Molly? He tried to come in my face and I told him, get the fuck away from me. And Bullet t ap ri. Ha ha. Poukisa w di l sa, Esther? Because pandan nou t ap, listen, pandan nou t ap kondi pou nou al nan club la, l ap fè yon bann zen, l ap pale anpil, l ap fè jalouzi, l ap kondi like a maniac. Mwen di, stop the car, let me get out. You didn't say that. You didn't say that. Shut up. You're not a gangster. You're not a thug. Shut the fuck up. Machin nan cho. Yeah, m mete sou heat cho. Nou pwense yonn sou lòt. Mwen di li stop the car. Because if ou pou tou pa mete, mete nou 8 nan machin nan. So if the police stop us, you're leaving, Mete nou 8 nan machin nan, sèl mwen ki byen alèz. Bouste esi a chalè. Yo manke toufe. So w fè espre w mete heat nan machin nan. Manti, li pa konn kijan pou l fikse li. Oh, talè, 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 kolonèl, ou pa konn kijan pou kondi machin ou. And the car needs maintenance. You ain't got no money. Talè, Esther, talè, talè. Ok, talè, sista. Se kòm m pa konn kijan pou m kondi l, cheri, pran kamera, pran kamera m pral start machin nan pou wè si l pa friz. E pa ou ki kache l pou mwen limena. Madanm mwen ki kache l pou mwen te ka bat mwen machin nan. W ap chita ladan w ap wè l friz. E w ap fè chita l ap di non l pa t konsa, l pa t konsa, e pa l friz. E pa l fè glas. E pa l glase. Si w te fè espre w mete l sou heat. M pa t fè espre non. M konnen l ta pral dwa kwense m tou dejwe l. M tou pase travay la sou li nèt. Ebyen ban mwen, nou te cho, nou te cho, ebyen cho, nou tout pase a la finiti. Manman nou. Ok. Vas-y, Mackenzie. Mwen anvi poze kesyon sa avèk pwodiksyon an. Mwen sonje lè mwen vin nan kay lan, yo fè konnen gen chanm fi, gen chanm gason. Li fè lè pou mwen ka benyen, tout moun ap tann doktè, doktè landjèz ansanm avèk Molly, yo bloke chanm nan, nou pa ka fonksyone ladan. M te bon doktè kaka ou nèg sa m doktè kaka. Ou menm avèk doktè landjèz, kisa nou tap fè nan chanm mwen, lè nou fè m pa ka benyen, nou fè m pa ka mete rad mwen anvi mete, mwen oblije nan wòch, lè pou m ka vini nan prime time. So Molly avèk Doktè Landjèz. Landjèz. Yeah, veye afè moun epi lè w regle afè pa l an kachèt. Wi, m dakò. Kisa nou tap fè nan chanm nan guys? San kamera, san mikwo. Moun sa yo depi yè yap konyen. Doktè. Doctor Love, ou gen lapawòl. Mezanmi fon ti silans silvouplè, Doctor Love ou mèt pale. Ou pa bezwen fè sa ankò. Poukisa? Paske ou pap konyen kounya? Non, e pa sa m di non. Oh, ok. Pidous avèk lè 2 ti toutrèl yo silvouplè, fon ti silans. Ti toutrèl yo fon ti silans silvouplè. Dènye avètisman. Èske m ka retounen lopital mwen silvouplè? Toutrèl n ap vin sou bay bouch li. Twòp bagay pou Doktè Love pale. Èske kisa ou menm ou ta fè a Molly nan chanm nan pòt lan te lòk kote ke ou te anpeche lòt moun e abiye yo, prepare yo pou prime time? Poukisa mwen poze kesyon an? Paske se ou menm ki te nan chanm nan avèk Molly. Molly te nan chanm nan tou. M ap kòmanse avè w. Rapidman silvouplè, prime time pa dire forever. E tou bay rezon fò te goumen avèk Julio a. Ou goumen ak Julio? Yeah, li bat Julio jodi a. Li bat Julio? Yes. Pou kiyès? Pou ou. Pou mwen menm? Julio pa pase mwen la? Yeah. Premye fwa m ap di, m sezi pou tout bagay. Talè Julio, m ap vin sou, m ap vin sou pa rapò avèk sa k fèt lan. E Doctor Love, n ap tande w. Lè m ta pral benyen jodi a, so, m te gen mikwo sou mwen. E a tout moun bezwen moun pou retire mikwo. Lè m ta pral benyen, pou kon so, se yon bagay ki pase nan do m. So, lè m ta pral benyen jodi a. Kolono, I mean kolono, kolonèl, please. Si w ka retire Ban m yon ti chans. Pase lòd, si yon moun bezwen retire mikwo, Se pwodiksyon ki pou retire l, yes. Kòman fè se li menm? Talè, toutouni nan fè pwodiksyon retire mikwo a Non, w ap ale avan. Ah, so te toutouni toutouni. Bagay ap vini. Se pa sa, non, m pa di m te toutouni, men si m nan yon douch, kòman yon gason ap fè? So Molly te antre nan douch la pandan w ap benyen. Rad la sou M pa bay manti. Avèk mikwo a ki rete sou mikwo ki pou kole nan rad ou an. Ok, so sa vle di Non, pa gen rad ankò, wè ou toutouni pitit. Ok guys, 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 talè, talè. Gon relasyon k ap devlope. Nou ka di l konsa? Ann di n ap aprann konn youn lòt. Molly, èske w konfime sa l di an? Ok, so nou t ap retire mikwo lòt. Ok. Menm jan yo t ap retire pa kwense a. Yo t ap retire mikwo lòt. M ka poze Doktè Love yon kesyon? Wi, bien sûr. Qu'est-ce qui Betty an Kès ki kiyès? Betty. Betty. Yeah. S on tatou ki nan ponyèt li. Exactly. E mwen pou poze kesyon sa, sa pa gade m. Ok, sa se yon trè bèl kesyon, men ou pa vle pale de sa, pa vre Doktè Love? Of course m ka pale de li. Ok, se kiyès? Oh, so, sa e non manman m. Oh. Yeah, li la tout dat de nesans li, so, sa e non manman m. Manmi still la avèk nou? Yeah, she's there la. Oh, that's cute. Ok. Yeah, m vrèman renmen l tou, so. So Triomphe se non manman l. Ok. Ok. Triomphe, e tatou fi pou gade wi. So sa son on dekouvèt ke nou pat konnen e Doctor, oh yo kenbe men lòd. Ok, enteresan. Doctor Love e Molly, sa se yon relasyon ki fèk pull up nan Haitian reality show. So, so far nou genyen Ade avèk Yòyò, e Reina avèk Kalash, e Molly avèk Doctor Love, Slick avèk Diva oubyen Kwense, Estelle avèk Kwense oubyen Kolo, e Nika avèk Pidous, Starbou Single, Babouchi avèk Jerry. Dani Dani a Julio. Dani avèk Julio e Eliante. Dani a Julio. Talè, talè, Molly, Molly gon kesyon, talè, aprè sa ou menm. Pandan m te nan Pidous, silvouplè, Julio, silvouplè. Pandan m te nan kwizin nan, chèf la di li te tande gen yon moun ki nan prizon, te gen yon goumen, paske m pa t la, m t al fè makèt jodi an. Wi, But yo di m se te Doctor Love, m ta renmen konn poukisa l te goumen. Wi, Doctor Love, efektivman Molly m ta pral vini sou sa next. Doctor Love goumen avèk Julio. Aparaman se pou Dany, paske Non, m pa, non, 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 non. Lè w di pou Dany an, lè tankou m vle Dany. Non, m ap esplike m. M ap esplike m. Non, retire pou Dany an, koz pou Dany an pa bèl. E pa pou Dany. Lè w di pou Dany, non, li pa bèl. Lè w di pou Dany, tankou e pou li m t ap goumen, m pa t ap goumen pou Dany. Nan kisa m ye a Dany? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Ou goumen pou mwen, ou goumen pou mwen. Bon, m pa bezwen pou m goumen pou ou. E ou pa bezwen bezwen m, paske kote w fè yon bagay li vin bat ou. Li vin bat mwen. Bon maten la, bon maten la, li pran, li pran, li pran nan yon kwen, e li chwazi. Li vin bat ou a. Guys, pandan, ban m yon segond, ban m yon segond, guys. Ban m yon segond. M pa menm okipe w de alò menm. M pa menm okipe w de alò menm. 2, 3. Kolonèl mwens 100. Pi dous tou, ou t ap pale oubyen? Non? Ok. Ok, ok, so, m ap esplike sa m di a, Doctor Love. Se paske ou t ap eseye fè Dan e Julio fè yon chwa antre Eliante e Dany. So, sa vle di ou t ap pale avè l, epi nan pale avèk Julio, goumen pete pa rapò a sa. So, se sa m te vle esplike. So, èske Julio ka pale de sa? Paske ou t al nan prizon, ou sòti nan prizon pou 300 pwen. So, poukisa ou still poko ka fè on desizyon ant Dany et Eliante? Bèl kesyon, bèl kesyon. Se youn nan pwoblèm ke m pa, m gen lè moun, lè m pale isi an moun pa konprann mwen. Fò n tande lè l pale tou wi. Ok. Lè m pale isi an moun pa konprann mwen. Ok. Kesyon desizyon. Men misye la, misye poze m kesyon sa mil e mil fwa. M di misye, men chwa m. Misye retounen nan bouda m ankò pou l ap poze m kesyon. So chwa a se Eliante? Yeah, paske m te fè chwa pou m pale avèk Eliante. Men Eliante e klèman di ke li pa konprann, paske ou di yon bagay, nou tout tande sa w di an. Men aksyon w di yon lòt. So, aksyon w di yon lòt. Am I saying it right, Eliante? Tankou, he is saying that li fini, li pa avèk Dany, but aksyon ke l ap fè yo e pa montre sa. Listen. Men pwoblèm ki gen isi a la. Se ke mwen menm se yon moun, m toujou poze. Dany konn sa l ap fè a. M pa t janm te konnen Dany te seksyèlman demokrat. Sa vle di, seryezman. Li, ou konprann sa m di w la? Eskize m, m ap pale. Sou Dany pou vole. Tete w, tete w, tete w, tete w. Ok, guys, sonje m di nou, sonje m di nou, spesyalman Diva, mwen te, guys, Dany fon ti silans silvouplè. Silans li di. Diva, Production, nou pral mande pou Diva, pou retire 100 pwen sou Diva paske m te toujou fè avètisman an, depi yon moun ap pede goumen, m ka konprann ou goumen premye fwa men si nou di w fon ti chita, se fò w fon ti chita silvouplè, mèsi, n ap mande pou pwodiksyon an retire 100 pwen sou Diva silvouplè, ou fè 2 atak nan mwens ke 30 segond e sekirite nou yo vrèman fatige, yo bouke, so silvouplè ann jere sa, Diva fon ti kalme, m konprann ou fache. Li jistifye, men fòk nou fè prime time nan avèk e lòd. Eske talè Souka? Wi. Eske m pa gen aksè si m viktim pou m ka sou yo paske. Ponyèt ou frape. M frape nan ponyèt. Non, malerezman ou pap kapab paske w te siyen kontra pou sa, so Marckendy fon ti poze. Wi, nou pral tounen sou Julio. So, Ou di ke Danny, Danny, tete. Ranje tete a Danny. Sorry, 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 sorry. That was not for the Ranje tete yo, silvouplè. Ok, m ap ranje m. Ou pa wè yo vin atake m, sa m te ka fè? Wi, e pa fòt ou. E pa fòt mwen. Ok, Diva fon ti poze, mwen konprann ou fache men w ap oblije. Pi dous avèk Kolonèl. M te gentan retire pwen sou Kolo. Mwens 100 pwen pou Pi dous silvouplè pwodiksyon. Mwens 100 pwen. Twazyèm penalizasyon an l ap 500 pwen. Ok, so si nou vle kontinye pale, pale toujou. N ap retire l nan pwen k ap soti aswè yo. Pa bliye guys, fanatik Haitian Reality Show yo, nou ka toujou poze de kesyon oubyen fè de kòmantè a 50 dola silvouplè. Ann kòmanse e poze kesyon oubyen fè kòmantè a 50 dola si nou confuse. Men men menm ki host la, m pa konprann sa k ap fèt lan so nou ka toujou e poze kesyon ou fè de kòmantè. E pa bliye tou guys, li enpòtan pou nou pran gold member an guys. Li vrèman vrèman enpòtan. Live lan ka koupe a nenpòt kèl moman. Aswè a ap gen eliminasyon so si nou ta renmen konnen kiyès k ap elimine aswè a ok pran gold member paske tèt planèt pap kite live lan ouvè pou tout rès prime time lan. Wi n ap kontinye avèk Julio rapidman silvouplè paske lè ap mache sou nou. Anfèt, nan ka ayisyen an la, Dany konn sa l ap fè a. Jan m te di l lan, m ap redi l, m pa t konnen ke li te osi demokrat seksyèlman. Ou konprann sa m di w la? Sètadi ke on moun ou konn sa w ap fè a byen. Ou nan X, ou nan Y, ou nan Z. Ou konprann sa m di w la? Mwen pèsonèlman, m di w mwen renmen avè w, nou fini. Ok, ou bezwen fè tout bagay sa yo, ou lib pou w fè tout bagay sa yo. So kite m viv mwen menm. Ou konn sa m di w la? Donk m fè chwa, eskize m Dany. Eskize m Dany. Eskize m. Kite, ok, fè Dany pale. M fini, m fini. Donk m fè chwa pou mwen menm pou m aprann konn Iliane, right? Gade, ou konn sa, ou konn sa k pi deranje m, se ke lè m ap gade kòmsi nèg yo k ap bay flè, mwen menm pèsonèlman, E pa kòmsi m se on nèg ki pa konn bay flè, men. Konn sa m di w lan? Fi a enpeche m viv. Viv. Ok, so. Enpeche m viv. Ou panse. Ou pa merite flè paske ou pa fè anyen k bon. Eskize m, ou pa fè anyen k bon. Non bro, li konn sa l fè, lè l fon lè l fon tenten li konnen, lè l fon tenten, li konn sa l fè an demen bagay ap pale nan maten l kòmanse ap cook. Ou konn sa m di w Men la? poukisa ou ap pran Ok men bon kesyon Julio si ou pa vle l fè sa lè l fè manje ou pa manje Rezon pou lakèl maten an l fon manje m pa manje l. Souka li konn bagay, li konn fè klè 2 bal li fè manje al bay Julio manje la. Ebyen w manje tou paske w manje nan jan yo. Non m pa janm manje. Ah kòman? M pa manje. Ok Eliant Ou te di yè ke ou te fini avèk Julio, so èske ou still kanpe sou desizyon sa? Wi. Wi. So Julio, m panse Dany vle w, men Eliante pa vle w. Ebyen m pa bezwen pèsòn, that's it. M pa bezwen pèsòn, e klè e ofisyèl. Dany, rapidman m wè ke ou te fè on ti pale avèk Doctor Love, ou rele l Doctor Kaka. Yes. On kaka li ye. Poukisa? Se pa terapi lap fè vre, e fanm lap chèche. E fanm lap chèche, tout nèg a ala fanm ou ka doctor love wap wè ti fanm lap tounen avèw. E chèche lap chèche fanm. Epi li pa doktè vre, li pa doktè vre, li pa doktè vre. Mwen menm doktè love te lè Kemoli sot nan chanm nan pandan doktè love pral benyen l fèm konnen li gen feeling pou Dany plis Kemoli. Oh. E vre. Yeah, li fèm kon. Banm di w bagay, m pral ba nou zen. Doktè Love te bò lakay mwen rete wi. 2 minit de bò lakay mwen. Nou al nan menm gym. Kote m pral met biznis ou, nou al nan menm gym. E bò lakay mwen rete. Nan Canarsie yo rete, nan Brooklyn nan yo rete. Bò lakay mwen. Canarsie? Yes, yes. Doctor Love. Doctor Love, èske ou. Doctor Love. Eske li janm di w sa Molly? Eske l janm di w yo ret menm kote? Di l kisa? Eske w janm di l ret menm kote avèk Dany? Eske w di l rekonèt Dany deja avan Dany pa zanmi m baz. Ki rapò m bay si m ret menm kote avè l? Li pa zanmi m. Kijan Dany fè ret bò lakay ou? N al nan gym ansanm nou pa zanmi. M al nan gym ansanm avè w. N al nan gym ansanm nou pa zanmi. Dany, Dany, Dany. Doctor Kaka, sorry. Doctor Love. Men menm ton moun konn tout bagay, m konn tout bagay la, pa eseye m, pa eseye m Doctor Love. Sa ap di a e pa vre. M pa nan ansanm avè l, e pa vre. E pa m pa nan ansanm avè l. Doctor Love. Gen kote l abite. Ki kote w abite? Do you live in Canarsie? Yeah, e la m ap viv. Ok, so bizarman li konn kote w rete. Ebyen kibò kibò l rete tou? Pa Canarsie rete? Ebyen se sa, so. Li pa bon kay bò lakay non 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 listen listen non li konn kibò m rete li konn Canarsie Canarsie nan vil li ye. 2 3 fwa pa semèn. Kibò ok kibò gym nan ye kibò gym nan ye? Kote gym nan ye? Non Remsen Remsen Kibò rete menm kibò kibò rete w menm? Ah ou pa konnen ou pa konnen. Anyway m pa menm konn fi an menm m pa konn fi an m konnen w. Men si l pa konnen w kòman w fè konnen kòman li fè konnen w abite Canarsie? Li chwazi on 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 on. Sa wap di a kibò li nan li konn wèm nan gym nan kibò kibò li rete si li wèm bò lakay li. Oh so konn wèl men ou pa konn pale. N al nan gym ansanm. M al nan gym ansanm avèl. Men èske m moute machin mwen. Danny, you going to the gym today? What are you talking about, nigga? Oh. M gen nimewo telefòn fi an, sa lap di konsa la. Anyway, lap eseye kraze relasyon li pa gen relasyon lap kraze relasyon bagay ki trè senp Julio pa bezwen l madan Julio imilye l. Nou fin ak sa nou fin ak Madan Julio imilye l, li bezwen kraze pam nan tou wèm nan relasyon. Imilye m, yo imilye m ebyen. E sèl menm ki pa gen chans. Ah ale kòl ou menm. E sèl menm ki pa gen chans. Ok so guys. Rete lwen m, rete lwen m, rete lwen m, rete lwen m, rete lwen m. So ou vrèman serye sa w fè a? Al jwenn Dany. Just paske misye di yon bagay, ou pa menm konn sa misye di ale. Non men Molly m panse sa se te yon relasyon ki te anvan paw la. Pat gen relasyon tou. Pat gen okenn relasyon. Pat gen okenn relasyon. Li mande, li mande l sa. Jodi a, kibò, jodi a, kibò m te wè avè l? Gen plis zen toujou wi. Lage zen yo Dany, lage yo. Dany, talè, ban m eksplike kote relasyon an soti. Jodi a misye fè m konnen l bezwen yon ti tan pou l ka pale ansanm avèk Dany, li fè m bizi Molly pou li, li fè m pran l mennen l nan makèt. Ban m ede w pi byen. Doktè Love se ex mwen li ye. Se ex mwen, se youn nan ex mwen li ye, yes. Se youn nan ex mwen yo li ye. Kiyès? Doktè Love, e youn nan ex mwen li ye, yes. Nou pa nan tan pou lontan, nou te nan tan pou 3 mwa, aprè li nan ex mwen li te ye, yes. Sa k fè m kite w, yeah, Doktè Love. Ann pale, kounye a ou kòmanse nève m la. Ou kòmanse anniye sante m. Ou wè m ta fèmen bouch mwen, ou di m w ap rantre, m ta fèmen bouch mwen, m di ok, vini ou ka vin nan show a, w ap fè afè pa w, m ap fè afè pa m. Kounye an, ou vle pale, w ap fè enteresan w, men kounye an, ta e mennaj, ansyen mennaj mwen l te ye. Sa vle di Molly ap pran rès. Ki rès sa? Rès Kilè sa? W ap konn kilè. W ap konn kilè sa. Rès kisa W ap konn kilè sa. Rès kisa? W ap konn kilè sa. Talè, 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 kite Nika pale silvouplè. Go ahead. Go. Pidous pa vle Nika pale. Non, m pa vle l pale non. Bay, bay moun pa pale pa l, bay sa pa gade l. Bon e pa nan bay moun pale. Se misye ki te di m pran Molly, pran Molly, mennen Molly soti pou li pran pòz nan nan makèt. Pou lè l nan makèt la m ap chache l, m ap chache l li m t ap tann. Sa misye ap di la menn? Ki bò m te wè ak la? M konn fi an menn. Ou pa konnen m kounye a? Ki bò m konnen w? Ou pa konnen m kounye a? M konnen w? Ou pa konnen m kounye a? Ki bò m konnen w? Ou pa konnen m? Ou pa konnen m? M ap pase mizè. Production m ap pase mizè. Chouchou, listen. Sa te anvan. Se pa vre. Rete lwen m. Fon ti avanse. Sa te, m kwè, m kwè Babouchi la. Sa te anvan Molly, so ou ka konprann, so li pa gen okenn rapò avè w. Sa te, te ban m clarify li. Sa te anvan relasyon an kòmanse. Molly, Molly. Te anvan. Molly, talè, talè. Talè, Dani. Sa te anvan, my love. Fè sispann mwen, please. M pa konfòtab. So w ap blame yon moun paske l te. Mande pou sispann mwen, please, m pa konfòtab. Souka, si l di l pa Talè, talè, sa k pase la menm? Men fanm ou l ye zo? Why? Men èske moun ou l ye zo? Sa k pase? Molly, Molly avè m pa gen relasyon. Ok, so e moun ou ye menm? Non, men fò fòk ou respekte espas prive li. Pidous, Kolonel, Nika. Sa k pase menn? Relax frè. Triomphe, mwen wè kòmsi w ap di piga l, ou ap di yon bagay wi, sorry. Yes, sa se, m panse sa se agresyon li ye paske. Agresyon kisa? W ap touche moun nan san konsantman. E moun misye li ye? Li di w non pa touche l. Bon, ou vle chanje plas avèk, ok, so. A ki, a kiyès? Triomphe. Poukisa? Si w santi w pa konfòtab m ap ba w plas mwen an. Pa konfòtab. Sorry boys la chèf. Chanje de plas wi. Frè m pa nan kont avè w non. M pa nan plas la. Sorry boys la frè. Mete w yon kote oubyen chanje plas. Sa k pase? Molly. Non w ap ret la kote w prale. Fi a p ap chanje plas frè. Fi a p ap chanje plas frè. Sa k pase? Fi a pa pral okenn kote frè. Li pa pral okenn kote. Sa w gen ou menm? Fi a pa pral okenn kote. Li pa pral okenn kote frè. Non men sa w ap fè a pa bèl non. Se kòmsi w prive l de dwa l. Ou pa dwe fè l sa. Ou pa dwe fè sa. Rete la cheri, sa gen. Souka. Rete la. Bebe rete la bebe, rete la. Woy bebe please. Chanje plas la silvouplè. Ok, Triomphe chanje plas avèk Molly. Soukaina, kounye la si yon moun gen mennaj yo, se pou annik leve yo chita sou li paske Dani ap pase. Non, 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 m pa vle l fon chita l pa mwen. Non, m pa vle mwen. Mwen ka chita kote m nan, m pa konprann. Ok, Dani, Dani, please, Li di w pa mwen, just relax man. Li mande tounen avè w. Li mande tounen, yeah, ou mande tounen avè w show a, m di m pap tounen avè w. Ah, menm devan moun ap fè manti sou mwen. M mande l tounen. Avanse la, please. Imagine poder criar o que quiser, só com o poder da imaginação.